nou kontinye, nou kontinye ap pale jisteman avèk tout aktè Sindivin yo paske nou te resevwa envitasyon espesyal de la part de fòmasyon mizikal sa ki se Sindivin. Donk yo te vle make sure ke platfòm Ricky Show an, platfòm Ricky Show an, donk te vin kouvri jisteman gwo event sila. Donk, m ap rele yon moun paske m pa ka kite l pase pou m pa rele Maestro Elmon, hein, yonn nan lead vokal, hein, yonn nan lead vokal jisteman Sindivin. Kòman nou ye Maestro Elmon? Monchè, anfòm, kè kontan, e kraze sèn. Sa te pran kou. Sa te pran kou. Sa te pran anpil kou. Yeah. E monchè, mwen sa m ka di, pitit la fèt, li grandi. Nan 3 mwa ankò, li pral pouse bab. Ok, ok, ok. Sendivin pral pouse bab. E pitit la va fè pitit de pitit. De jenerasyon an jenerasyon. Ok? Sa vle di, si w gen yon pitit gason, pitit ou w ap vin avè l nan asosyasyon Sendivin, l ap devni yon mizisyen. Rèv nou se pou nou gen yon gran asosyasyon de mizisyen. Sendivin gran. Ou se maestro, ban m touche pwen sa avèk ou. Kisa ki eksplike kalite mizikal ke Sendivin jodi an la, jisteman, ap delivre an? E konbyen zo nou gen lontan nou sou beton? Paske m sezi wè menm de non kretyen ki te la, donk bouje kò yo, tèlman te gen konpa. Vwala. Nou menm gade, nou menm se anndan nou ye. Lè nou anndan se prepare n ap prepare. Donk nou menm ki anndan fòk nou atire sa k deyò vin sou nou. Vwala, fòk nou vini. E sa n ap fè a la se konpa levanjil. Egzakteman. Si se pou Bondye n ap fè l, fòk li bon. Ok? E jan n ap jwe a la, m garanti w nou gen pou n bay anpil leson nan djaz yo deyò a. Pou n fè yo vin jwenn nou. Pou n fè yo vini, paske anpil moun panse anndan an pa ka gen konpa, pa ka gen bon konpa. Men avèk Sindivin, donk se le kontrè. Le kontrè, konpa dirèk. Depi nou sou sèn, si Satan te kanpe l t ap gade fòk li kouri. Paske la pa plas li. La pa plas li, l ap jwenn konpa. Ok? L ap jwenn anpil, anpil konpa. Sa menm mwen ka di, mwen pa p ret anpil paske m fatige. Pou kalite konpa w sot jwe anndan la, mon fatige vre. Fatige. Fatige. Anpil respè pou Ricky Show, anpil respè pou Maestro Lemex ki fè yon trè trè bèl travay paske m pa ka pase sou sa, se pa mwen menm ki maestro prensipal men nan. Jan Maestro Lemex te di nan yon entèvyou, se chaje maestro. Pa egzanp, maestro prensipal la se Maestro Lemex. Sa vle di si Maestro Lemex ta malad la, si l te vin atè. Elmo ap pran. Elmo ap pran. Ou konprann? Sa vle di ke Sèn Divin, nou solid. Ou konprann? Nou solid. Gen maestro Jeremi, gen maestro Fodouard, yon pakèt maestro. Zazou. Yeah, maestro Games. Maestro, yeah. Monchè, nou chaje maestro. Anpil respè. E pitit la, li fèt. Pitit la grandi, Maestro Lemex met manje nan bouch li. Alò, aktivite ki te fèt anndan an, donk se te a l'occasion de la fête du drapeau, donk drapo nan men w, men li, misye ayisyen natif natal, hein, menm lè li gen 10 an deyò peyi an, men li ret ayisyen, hein. One love brother, Anpil respè. C'était un plaisir. Bon bagay. One love brother.